sa l t ap Mari pa la, mwen pa piti. M ansent, wi, ou pa konprann? Ah, ok. Pou yon mennaj ansent? Wi. Oh, ok. Mennaj lan isit li ye? Pa piti, sèlman mwen menm avè w ki konn sa. Nou de. Tanpri, pa piti. Ede m jere sa. Ou pa gen bouch pale? Sa vle di, kounye a e remèd pou m ta tcheke pou la, si tout tèks sa yo di m li bon. Bon, pa piti, ou pa fanm, ou konn bagay sa. Oubyen poukisa e mwen rele sou dosye a? Paske m konnen sa vrèman, men ou pa oblije konn tout remèd sa yo. Sèlman ou di m, e mwen avè w sèlman ki konn sa. Piga w rele lòt moun, ou di lòt moun. Kòman m pa rele lòt moun? Ou di lòt moun. Ou di lòt moun sa, aprè sa pou w vin met nan pwoblèm. Non, m pa di lòt moun sa. Non, m pral met kò m nan bwa la. Kè m ap sote, ou pa piti. Kòm m konnen w lari ou ye frè m, bay m ba di w la la frè m. Bay mwen m avè w senpleman frè m. Ou konn ki bò k vann sitotèks? Monchè m pa konnen non, m pa konnen, m pa konnen. Shit man. Paske ou konnen m toujou, m toujou. Ok, monchè Djouma gon timoun li bezwen retire la men, li bezwen jete yon pitit. Kounya l te bezwen sitotèks men. Se ke lòt nèg yo men, lòt nèg yo p ap pa konnen non men. Mwen m pa okouran, m pa konn ki bò. Ok, sa e bay mwen m avè w frè m, pa di lòt moun sa non frè m. A men monchè, ou pa konnen non. Ki mele m, m pa konn jete pitit papa. M pa. Djouma ansent lan wi menm. M te gwòs wi. M te gwòs fanm menm. Sèlman sa e bay mwen avè w sèlman m konnen piga yo di moun sa non. Pa rele m papa. Oh, misye ou frekan wi baz. Ou frekan anpil wi. Oh oh, misye pa. Kòm konnen w lari ou ye menm, m pa konnen si w bagay men sa w konnen menm. Fè Djouma gon timoun menm li bezwen retire menm. Li t ap bezwen yon doktè oubyen? Sitotèks. Sitotèks achte menm. Bay mwen avè w frè m, pa di moun sa non. M pa konnen. E pa lòt moun ki nan pwoblèm nan. Bay mwen avè w wi. Djouma bezwen retire timoun nan. Kounya la li te konn bezwen retire. Kounya Djouma ansent tou? Non. Ou konnen gen nèg li a lòt bò. Kounya l ansent pou yon nèg isit. Kounya l bezwen retire timoun nan. Kounya la M pa konnen papa, pa antre avè m non, m pa konnen. Ou pa gen moun ki ka fè m sitotèks achte? M pa konnen, non m pa, epi ou di e sèl moun di sa. Sèlman sa e bay ke, non, se pa mwen ansanm avè w, pa di moun sa non. Ou di e sèl moun di sa, m konnen wi. Tande, mwen avè w sèlman pou konn sa. Papi G, menm ke l piti, se yon moun ou touye tou, sa se krim wi. Menm ke sa monchè, monchè, e Djouma nan pwoblèm nan sa bay mwen avè w. Oh, jan Djouma frekan wi Papi G. Oh, bay mwen avè w, pa di moun sa non. M pa gen bagay sa monchè Papi G monchè. Monchè m te bezwen fè manzè retire timoun nan men m pa ka. Tcheke yon lòt moun monchè. M pa, ay lè m te Ayiti m te konn kòz bwa, kounye a isi pa gen kòz bwa sa yo non. Tcheke yon lòt moun. Pa gen pwoblèm ou tou, m pa konn anyen monchè. Oh. Djouma nan pwoblèm wi men. Banm tcheke yon lòt moun men. Kisa n ap fè pou pisin nan mesye? Planifye n ap planifye monchè, fò tann. Djouma! Hey! Ou te jwenn li? Li tonbe? Li tonbe a? Konprime pou jete pitit la. Kèk titit kase! Li tonbe. Plip plip. Bliye! Tout m ap fout fize w jodi a. Yo vin, m te bare tèt ou jodi a. M ap fize w menm Papi G. M ta gon ti tan kounye a mouri m ta al mouri avè l. De kaka.